Alelouya. Donk se jou 4. Jou 4 nan etap entèsesyon pou nou kanpe nan lapriyè pou lè 10 depatman Dayiti. Donk, avan ke nou ale pli lwen, nou remèt Sentespri Bondye tout sa ki pral di, afen ke Senyè a li menm ki se yon, paske nou rele l Letènèl dèzame, e nou sonje nan moman kote ke Jozye ta pral atake Jeriko, e ke gen sòlda sa ki te parèt, zanj sa ki te parèt, e ki te kanpe, e Jozye te mande l kiyès li ye. E l te di Jozye li se kòmandan an chèf, li se jeneral lame Bondye a. Sa vle di ke Bondye gen taktik, Bondye konn sa k rele batay, Bondye konn gè, e li gen jeneral li, li toujou voye pou gide pitit li. Paske se apre zanj lan ki ta pral konbat bò kote yo, ki ta pral ba yo estrateji, taktik, jan pou yo atake. Donk, m panse ke lòske nou remèt Lespri Bondye sa ki pral fèt la, m panse ke Lespri Bondye kapab pran kontwòl e ba nou estrateji kouman pou nou mennen batay sa. Donk, an nou rantre dan lapriyè, avan menm ke nou pale plis pawòl. Oh, alelouya. Non pas à nous, non pas à nous, Éternel, mais à ton nom donne gloire à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël, nou beni non w nan lè sa. Nou ba w glwa ke sèl ou menm merite, paske w digne, paske w fidèl, paske w reyèl, paske nenpòt jan sa ye, ou toujou Bondye. Adorasyon m pa fè w Bondye, louwanj mwen pa fè w Bondye, ou Bondye nenpòt jan sa ye. Ou Bondye e ou gen zanj ki nan prezans ou, ki pa janm fatige adore w, ki san peche. Donk, mwen menm se yon favè ke ou fè mwen, ou pèmèt mwen adore w, ou pèmèt mwen rele w papa, ou pèmèt mwen rele w sovè mwen, zanmi mwen, konseye mwen. Konsa, chè Senyè Dye, nan katriyèm jou sa, chè Senyè Dye, nan etap de konba, batay pou lè 10 departeman d'Ayiti, chè Senyè Dye, nou di w mèsi. E Sentespri, nou mande w pran kontwòl tout sa ki pral di, tout sa ki pral fèt. E nou konnen deja avèk ou, viktwa nou garanti. Alelouya. Nou beni non w, Senyè. Nou ba w glwa ke sèl ou menm merite. Glwa a Jezikri. Amen, amen, amen. Oh wi, oh wi, oh wi. So, pandan ke m t ap reflechi, medite, panse, kisa ke m ta kapab pataje jodi an, menm avan ke nou rantre dan lapriyè. Epi, m ap reflechi, ide sa monte nan tèt mwen, idantite. Idantite. Idantite se yon bagay ki trè enpòtan. Paske lè w konn idantite w, sa moun di de ou p ap ebranle w, sa moun panse de ou p ap ebranle w paske w konn kiyès ou ye. Yon moun ka pa konnen w, men ou konn kiyès ou ye. Donk li enpòtan pou nou konn idantite nou. Li enpòtan pou nou konn kote nou sòti, kiyès nou ye. Poukisa? Paske kote nou pral li ansanm avèk ou la, ou pral wè kote ke an depi, malgre ke Senyè Jezi konn idantite l trè byen, sa pa anpeche ke rize a, ka se non li, se sistèm li, se fason li, li trè rize, li trè sibtil. Donk, konesan ke menm jan l te fè mesye dam yo nan jaden an, Adan ak Èv, konesan ke kisa Bondye te di yo byen, men l vini, li vin mande fanm nan, oke, èske se vre, èske se sa Bondye di, oubyen èske se sa k ap pase vre si w fè sa Bondye di w pa fè a? Donk, de menm, li toujou ap chache yon jan pou l detounen panse nou, espri nou sou sa Bondye di. E se sa k fè li enpòtan lòske apot Pòl ap pale nou nan 2 Korentyen 10, pou l di nou, zam n ap goumen yo, yo pa chanèl, men yo pwisan pa vèti de Dye pou ranvèse lè fòterès. Men sa ki pi enpòtan nan pasaj sa a, se lòske li di, Je renverse les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu, et j'amène toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Paske ènmi an gon batay ke l ap mennen depi la, depi nan mind ou, depi nan panse ou, pou l fè w panse dè choz, pou l met dè choz nan panse w, nan ide w. E se sa k fè li enpòtan pou atribiye pawòl sa a, lòske nenpòt vye panse vini, ka ou pral wè nan konvèsasyon Jezi te genyen ansanm avèk ènmi an, nan batay espirityèl sa ke l t ap mennen ansanm avèk ènmi an, w ap wè ke ènmi an toujou itilize pawòl. Men Jezi pa joure, Jezi pa di anba pye m Satan, Jezi pa di m ap pike w Satan, men Jezi itilize lapawòl pou l kapab fèmen bouch Satan. Ebyen se de menm tou, lòske panse yo vini, fè w doute de kiyès ou ye, ebyen fò w kapab deklare pawòl sa a e kwè l ke, e panse ke Bondye ka fè l. Car je renverse les raisonnements, mwen ranvèse yo et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu, et j'amène toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Sa vle di ke nenpòt panse ki te ka vini nan tèt mwen an, eskize mwen, li sipoze soumèt a sa Kris di. Li sipoze soumèt a volonte Kris. Li sipoze soumèt anba pwisans Bondye. Donk, nou pral li nan Lik chapitre 4, vèsè 3 a 13. Ah! Alelouya! Nou pati. Nou pral li pou ou nan Lik, ankò chapitre 3, chapitre 4, vèsè 3 a 13. Nou pati. Le diable lui dit, sa se konvèsasyon aprè ke Kris fin batize, nou pral wè sa talè, Kris fin batize, epi li ale nan dezè la, 40 jou, 40 nwit san manje, san bwè. Epi aprè, ènmi an pral vin eseye sedwi l, menm jan l ap eseye pran nou jodi a, ka gen 3 aspè ke li sedwi, eseye sedwi Kris. Sa m pa pral antre nan detay sa jodi a la. 3 aspè sa yo, e se nan menm tout aspè sa yo ankò ke ènmi an ap atake legliz pitit Bondye jodi a. An nou li. Vèsè 3, Lik 4. Le diable lui dit, si tu es fils de Dieu. La li gentan kòmanse pou l mete on dout. Si. Sa vle di ke ou pa si, ou kwè se vre, ou kwè se vre, men nou pral wè sa talè. Le diable lui dit, si tu es fils de Dieu, ordonne à cette pierre qu'elle devienne du pain. Jésus lui répondit, il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement. Ka sa, si w ale, lè w al li nan Ansyen Testaman, ou pral wè pawòl sa, ka Jezi li kwote, li kwote sa ki ekri nan Bib la deja. Jésus lui répondit, il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement. Le diable ayant élevé la, Jezi pote viktwa sou premye atak sa. Dyab la al eseye atake Jezi yon lòt kote. Car le diable rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. L ap chache espas. Si l eseye pran w la, l pa jwenn ou, li pral chache w pi devan nan yon lòt bagay. E se menm bagay la l fè la. Le diable, verset 5. Le diable, l'ayant élevé, lui montra en un instant tous les royaumes de la terre et lui dit, Je te donnerai toute cette puissance et la gloire de ces royaumes, car elle m'a été donnée, et je la donne à qui je veux. Si donc tu te prosternes devant moi, elle sera toute à toi. Kounye a, yon kreyati k ap mande kreyatè pou adore l. Bagay foli nèt, men nou p ap antre nan branch sa jodi a. Jésus lui répondit, Il est écrit, Tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Donk la, Jezi kwote pou li pawòl ki di nan 10 kòmandman, m kwè se premye kòmandman. Ok? Se Bondye la, se sèlman Bondye ki Bondye, se Bondye pou renmen, ou pa renmen lòt dye, pa adore lòt dye. Sa se dezyèm tantasyon, dezyèm branch kote li eseye pran Kris pou li fè Kris adore l. Verset 9. Le diable le conduisit encore à Jérusalem, le plaça sur le haut du temple et lui dit, si tu es, wè, li kòmanse avè l, li fini avè l. Si tu es fils de Dieu, jette-toi d'ici en bas, car il est écrit. Wè la? Wè riz dyab la? L ap kwote pawòl Bib lan ki di nan Sòm 91 la, li di, il donnera des ordres à ses anges à ton sujet afin qu'ils te gardent, et ils te porteront sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Sòm 91, ènmi ap kwote pou kiyès? Pou Jésus lui-même qui est la parole de Dieu. Bagay foli nèt. Jésus lui-même est la parole, ènmi an panse l kapab jwe Jésus dans la parole. Se bagay moun fou. Sa vle di ke ènmi an, menm ènmi an panse l entèlijan epoutan. Jésus reponn, verset 12, Jésus lui répondit, Il est dit, tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Après l'avoir tenté de toutes ses manières, de toutes ses manières, le diable s'éloigna de lui jusqu'à un moment favorable. Alò, e pandan, e, gon bagay ki monte nan tèt mwen, pandan ke, après l'avoir tenté de toutes ses manières, le diable s'éloigna. Pa bliye pawòl sa, m kwè se Pyè ki di li, 1 Pierre ou 2 Pierre, m pa raple m vrèman, ki di ke Résistez, soumettez-vous donc à Dieu, résistez au diable, et il fuira loin de vous. La Kris reziste a dyab la, e dyab la fui lwen. Alò, e bagay m vle ke ou mete aksan sou li, se ke yo pa di w ke dyab la bay Kris vag nèt, l ale sèt, men yo di w s'éloigna de lui jusqu'à un moment favorable. Sa vle di ke menm lòske ou kenbe fèm, dyab la elwanye w, li toujou ap chache yon okazyon pou l vini, pou l anvayi w. Donk, sa k fè m pale de idantite, ou wè, premye kesyon l poze Kris, li di, si w se pitit Bondye. Li di, si w se pitit, e pa kesyon alò, premye apwòch li fè a Kris, li di, si w se pitit Bondye. Sa vle di li mete an dout, ta mete Jezi an dout de sa ke Kris Jezi konnen li menm deja. Ok? Epi, dènye apwòch li fè ankò, li di, si w se pitit Bondye. Alò, nou pral wè kisa pawòl la di de Kris. Nan Matye, kounye a, Matye 3 vèsè 16, 17. Sa se kote Jezi vini nan Jouden an, Jan Batis t ap batize, epi Jan Batis pral batize Kris, li fin batize l. Vèsè 16 la di nou, nan Matye 3 vèsè 16, li di, Dès que Jésus eut été baptisé, il sortit de l'eau, et voici, les cieux s'ouvrirent, et il vit l'Esprit de Dieu descendre comme une colombe et venir sur lui. Et voici, verset 17, une voix fit entendre des cieux ces paroles. Men vwa k ap pale nan syèl la. Celui-ci est mon Fils bien-aimé en qui j'ai mis toute mon affection. Celui-ci est mon Fils bien-aimé en qui j'ai mis toute mon affection. Donk, lòske nou konekte Matye 3, kote ke Bondye li menm, Dieu le Père, ok, car la Trinité est là, Dieu le Père pale, Dieu le Saint-Esprit desann sou fòm yon kolonb, e Dieu le Fils, Jésus Christ, ki resevwa batèm nan. Donk, la Trinité la, konfime, ka, e nan Ansyen Testaman yo toujou di w pou yon bagay, pou kapab gen temwanyaj yon bagay pou l vrè, fòk ou gen yon de temwen, de ou twa temwen. Donk la, non sèlman Lespri temwen, Papa temwen, e petèt Jan Batis te ka tande sa tou. Donk, vwa fè Jezi konnen ke li se pitit li. Sa vle di ke Bondye gentan konfime Jezi ke li pa nenpòt moun, ke ou se pitit mwen e ke mwen met tout afeksyon m nan ou. La Jezi konnen de bouch Papa a ke li se pitit Bondye. Epi nan Lik 4, ka se apre batèm nan, l ale nan dezè la, fè 40 jou 40 nwi, e apre tantasyon an pral vini. Epi pou premye pawòl ènmi an di, si w se pitit Bondye. Donk sa m vle w konprann, se ke Ènmi an p ap gade sou pwomès ke l konnen Bondye gen sou lavi w pou l fè w panse ke sa Bondye di w la p ap fèt non. Paske fòk gen anpil odas. An depi, malgre ke Bondye di Kris la, di Pitit la, ou se pitit mwen, pou Satan pwoche bò kote l pou l vin mande l si w se pitit Bondye. Donk, sa vle di ke idantite nou trè enpòtan. Lòske nou konn idantite nou, sa pèmèt ke nou pa ebranle. Nou pa ebranle lè gen kèk sitiyasyon k ap travèse nou, lòske n ap pase nan yon enpas, lòske n ap travèse yon sezon ki difisil, lòske n ap travèse yon dezè. Pa bliye idantite nou. E se youn nan rezon ki fè Bondye te frape Izrayèl anpil de Lejip pou yo rive Kanaan. Jenerasyon sa ki te soti ann Ejip la pa t rive Kanaan, apa de Kalèb e Jozye. Se sa Bib lan di nou. Paske moun sa yo te tèlman pa t fè Bondye konfyans. Paske Bondye di m ap mennen nou, Bondye di m ap ba nou. Men yo la y ap plenyen, y ap doute, y ap pale, y ap bagay. Se paske yo pa fè Bondye konfyans. Men ou menm ke Bondye rele w pitit li jodi a, èske w kwè ke w se pitit Bondye? Èske w kwè ke si Bondye se wa, ou menm antanke pitit Bondye ou se prens? Alò, wi, sikonstans lavi, fason n ap viv, tèlke lè n ap gade nou menm Ayisyen, sa k ap travèse nan peyi nou, ou menm ki se yon kretyen, anpil fwa moun ap pale, yo di, bon, pou jan gen legliz k ap priye ann Ayiti, pou se konsa, pou, m konn poze yo kesyon pou m mande yo, èske se legliz la ki koz Ayiti nan eta l ye a? Èske se legliz ki koz Ayiti nan eta ke l ye a? Men pandansetan yo pa janm gade, chak fwa yon gouvènman, yon nèg pral nan eleksyon, l al fè maji, l al fè wanga, l al fè ekspedisyon, y al vann moun, y ap vide san, prezidan nan maji, nan dyab, nan baka, pou vann peyi bay dyab, yo pa janm reyalize ke se salte idolatri vodou, salte sa yo ki kokobe peyi a. Men anpil fwa yo toujou di w se le, bon, pou tout legliz sa yo, bagay kretyen sa yo, bagay relijyon sa yo, se yo ki fè peyi. M ta renmen konn kisa relijyon ye nan pa ka devlope Ayiti. Lòt peyi, Etazini, ki premye pwisans mondyal, li pa gen relijyon ladan l. Alò, sa vle di ke se paske moun nan l ap pale yon fason paske petèt li pa menm konn kiyès li ye. Donk, ou menm antanke kretyen, pitit Bondye, lè w tande pawòl sa yo, kijan w kite pawòl sa yo afekte w? Menm jan m te di w, lè w tande fatra sa yo, eskize m ekspresyon an, men lè w tande jan de ranblè sa yo, fò w toujou atribiye la parole de Dieu pou konbat yo. Je renverse les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu, et j'amène toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Konnen ke w se zafè Bondye. Konnen ke w se pitit Bondye. Donk, idantite nou trè enpòtan pou nou konnen. E antanke nasyon, pa gon nasyon ki fèt de li menm, ka se Bondye, se Bondye ki pèmèt nasyon yo pran nesans. Donk, sa vle di ke nenpòt sa k ap pase, Bondye o kontwòl. Nenpòt sa k ap fèt nan peyi a, Bondye o kontwòl. Se vre, bagay yo ka dejenere, paske lè w abandone vwa Bondye, lè w meprize Bondye, ou inyore Bondye, ou rete nan idolatri, ou rete nan enjistis, nan fè sa k pa bon, men se nòmal pou w peye konsekans yo. Se nòmal pou w peye konsekans yo, ka tout chwa ke w fè, tout desizyon ke w pran nan vi a, li gon konsekans. Donk, si nou menm desizyon nou se bay Bondye do, fè malfektè, rayi frè, tiye, brize, fè moun tounen bèt, tenten, fè makak, rayi sa paske l pon, paske l rive nan reto, filo, ou gen tal kay dyab pou al manje l, fè tenten. Donk, kote nou prale ak sistèm sa? Donk, nou konnen ke Bondye konn tande priyè pitit li. E Bondye konn aji. Car il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Li pa chanje. Bondye pa chanje. Pa gon kesyon de Bondye ansyen testaman, Bondye nouvo testaman. Mwen tande moun ap di bagay sa yo. Pa gen kesyon de Bondye ansyen e Bondye nouvo testaman. Se menm Bondye a. E m toujou di sa, li ap pale de lagras, lalwa, lagras. Mwen m toujou di ke de Jenèz a Apokalips, se lagras. Ya, Jenèz a Apokalips, se lagras ke l ye. Donk, m kwè ke n ap Kot li la? Èske w konn idantite w? Èske w konn idantite w? Mwen menm, lòske m kanpe devan Senyè a, pou m entèsede pou nasyon an, pou m entèsede pou nasyon ayisyèn nan, pou m priye sur les 10 départements d'Haïti, m konnen ke papa m ap tande m, m konnen ke papa m tande vwa m. Avèk fwa, avèk konfyans ke, menm jan pawòl la di nan Ebre, m kapab avanse devan Bondye avèk asirans. M kapab avanse devan twòn li avèk asirans. Konnen ke l ap tande vwa m. Donk, deja nou priye pou le département de l'Artibonite, département du Centre, département de Grand'Anse, de Nippes, département du Nord, département du Nord-Est. E maten an, nan lè sa, nou pral priye pou le département du Nord-Ouest et le département de l'Ouest. Lakay mwen. Donk, Nòdwès, ki gen pou chèf lye li, ou kapital, nou ka di l konsa, se Pòdepè. E Lwès, nou konn bagay la deja. Pòtoprens, Madan Kolo, donk, se konsa bagay la ye. Donk, nou pral priye, nou pral priye. Nou pral pwoche devan Bondye paske li fidèl, paske pawòl la di nou, frape, yo va louvri pou nou, chache, nou va jwenn, mande, e yo va ba nou. Et la prière du juste a une grande efficacité. E pawòl Bondye di nou nan Ezekyèl, alelouya, m ap chache yon moun ki pou kanpe. Pou m pa detwi nasyon an, men m pa ka jwenn. Men Senyè, aswè sa, nan lè sa, ke se maten sa, ke se aswè sa, ke nan enstan ke nou prezante devan twòn ou nan lè sa, pou nou vin prezante yo depatman sa yo, chè Senyè Dye, nou mande w souple, chè Senyè Dye. Aji. Ka ou di, si nou menm lòm mechan ke nou ye, nou konnen pou nou bay pitit nou bon bagay lè yo mande nou, a konbyen fwa lòske nou pwoche devan ou, Pè de gras. Ainsi, nous entrons de la prière pour le département du Nord-Ouest. Dieu Tout-Puissant, nou beni non w, nou egzalte non w, nou magnifye non w, nou ba w glwa ke sèl ou menm merite. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Vive le sang de Jésus, vive le sang de Jésus, vive le sang de Jésus. Alléluia, le sang de Jésus envahit département du Nord-Ouest. Le sang de Jésus pran kontwòl katye yo. Menm jan espri sa t ap pase an Ejip, menm jan espri sa t ap travèse, t ap rantre nan tout kay pou l te pran tout premye ne ejipsyen yo, konsa, chè Senyè Dye, ke lespri w ap mache nan vil yo, detwi, debalize, chè Senyè Dye, tout sa ki pa de ou menm, tout espri enpi, tout espri sal, o non de Jezi, Etènèl dèzame, nan lè sa a, Papa, pa otorite, alelouya, ke w ba nou an Kris, car il est écrit, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. E pawòl ou di nou, ou depouye les dominations, les autorités, les principautés, yo pa gen fòs devan nou. E se sa k fè nou pran otorite, paske nou konnen yo depouye, alelouya, yo depouye, paske an Kris, a la kwa, dèt mwen yo peye, e dyab pa gen otorite sou lavi m, e sa k fè m ka pale ak dyab jan m vle, nan non Jezi, paske san sa kouvri m, san sa anpare m, mwen mouri ak Kris, m resisite ak Kris, mwen s on nouvèl kreyati, dyab pa gen pouvwa sou mwen, e nou pale nan lè sa, o non de Jezi Kris de Nazarèt, nou detwone prensipote, espri mechan dans les lieux célestes k ap domine sur le département du Nord-Ouest, ki pran pèp Nòdwès an kaptivite, ki kaptive lespri yo, ki kaptive panse yo, ki fè ke yo pa ka wè klè, ki fè ke menm lòske levanjil preche pou yo ka libere, yo pa kapab wè. Chè Senyè Dye, ke dife anbraze, ke dife anbraze, ke dife anbraze nan lè sa, o non de Jezi Kris de Nazarèt, nou ranvè, amen, alelouya, nou Nou ranvèse tout otèl, nou ranvèse tout otèl ki te drese pou onore baka, pou onore dyab, pou onore demon. Nou ranvèse yo o non de Jezikri de Nazarèt. Ranvèse, ranvèse, ranvèse. O Senyè Dye, nou kapab wè zanj ou nan lè sa. Nou kapab wè lame syèl la nan lè sa ki an mouvman, ki an mouvman, ki an mouvman, ki an mouvman. Mèsi Senyè, mèsi davans pou sa w ap fè. Mèsi davans pou sa w ap fè. Mèsi davans pou libète. Mèsi davans pou libète, chè Senyè Dye. Mèsi pou delivrans. Alelouya, alelouya. Car l'Esprit du Seigneur l'Éternel est sur moi. Amen. Li anonse m, li wen mwen pou m kapab pote yon bòn nouvèl, pou m kapab libere kaptif yo, pou m kapab deklare yon ane, amèn, yon ane de glwa, amèn, sou pèp la, sou nasyon an, o non de Jezikri. Pèp Nòdwès, o non de Jezikri, ou pa esklav baka ankò, ou pa esklav dyab ankò, paske san Kris la, san Kris la te koule pou ou, san Kris la te koule pou ou, o non de Jezikri, e nou drese yon otèl a Letènèl dèzame, k ap renye, k ap pran kontwòl, k ap pran posesyon du département du Nord-Ouest. E Seyè, menm jan ou te plase cheriben sa yo avèk epe yo a nu nan men yo devan jaden an pou Adan ak Èv pa t tounen rantre ladan l. E konsa, pandan ke nou mete baka deyò, nou mete demon deyò, nou mete prensipote ki t ap renye sou depatman du Nord-Ouest, nou mete yo deyò, nou ranvèse twòn yo. E nou mande w, ou va pran kontwòl, ou va renye, ou va plase sekirite w sou depatman Nòdwès. Mèsi, Senyè. O non de Jezikri. Amèn. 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 Gloire à Dieu. Amen. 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 E nan lè sa nou pral, n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse. Nou pral leve le département de l'Ouest. Département de l'Ouest lakay mwen. Oh, nou wè wi. Nou wè wi, pandan tan sa yo ke nou pase nan lwès sa, nou wè, nou wè bagay, nou wè bagay. E m panse ke sa m te wè yo pa t janm anyen ke sa ki gen kounye a. Hum! Sa mwen menm mwen te gen chans wè pa t anyen devan sa ki gen kounye a, m kwè. Hum! Men nou p ap pèdi lafwa. Où irions-nous? Où irions-nous? Kiyès nou pral jwenn? Ki kote nou pral rele? Ki kote nou pral pote plent? Ki kote nou pral pote plent? Nan ki peyi? Kounye a se moun ki gen avi de rechèch dèyè yo, se yo menm k ap arete moun bay polis. Bon, kote moun pral rele nan peyi sa a? Ba kiyès moun pral rele nan peyi sa a? Wè moun antrave nan peyi sa a. Menm jan nou t ap di yè swa, Jozafa t ap di, Seyè, nou antrave! Nou antrave! Men, on sèl bagay, zye nou fikse sou ou, Seyè. Zye nou fikse sou ou, Papa. Zye nou fikse sou ou. Paske fò w di yon mo pou nasyon sa a. Fò w di yon mo pou ti pèp sa a k ap soufri twò lontan. Fò w di yon mo pou nou, Senyè. E se pa paske nou fè yon bagay, non, chè Senyè Dye. Men se pou non an, menm jan ou konn delivre Izrayèl, ou fè konnen ke se pa paske Izrayèl aji jan w vle l aji, men ou fè yon bagay pou Izrayèl, pou glwa non w. Paske non w sou nasyon sa. Ebyen, paske w gen pè pou ou, chè Senyè Dye, car il est écrit, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, s'il se détourne de ses mauvaises voies. Ebyen, chè Senyè Dye, nou pwoche devan w, nou remèt ou peche zansèt yo, nou remèt ou peche granparan nou yo, nou remèt ou peche jenerasyon sa ki la. Nou lage yo nan pye lakwa, nou krisifye yo a lakwa. Donk, Senyè, nou konnen ke w ap di yon mo kanmenm pou nou. Ka nan Women 8, 28, que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, à ceux qui sont appelés selon son dessein. Donk, konsa, chè Senyè Dye, nou apwoche devan ou avèk asirans, nou pote ba ou le département de l'Ouest. Mèt di ki se kè peyi a, se la kapital santral peyi a, se la tout gwo bagay yo bwase, se la ke prezidan an ye. E se la m kwè ke bagay yo pi malouk nan moman sa a. Donk, chè Senyè Dye, m pa konnen ki prensipote, m pa konnen ki espri mechan nan lye selès k ap renye, k ap domine sur le département de l'Ouest. Men sa ke m konnen, alelouya, sa k avè m nan pi fò pase sa k avèk mechan yo. O wi, sa k avè m nan pi fò, sa k nan mwen an pi fò pase nenpòt espri enpi ki kapab ap domine sur le département de l'Ouest. E se sa k fè mwen apwoche avèk sans, emèn, alelouya. Se sa k fè mwen apwoche avèk san sa a, paske san sa se viktwa m, paske se sa Apokalips di nou. Apokalips di nou, nou venk ènmi an, nou venk dragon an, se avèk san anyo a e avèk pawòl temwanyaj nou. Alelouya! E pandan ke n ap temwanye grandè Papa nou nan lè sa a, e san sa a ki vèse a lakwa sa a ba nou viktwa sou nenpòt prensipote ki kapab domine sou le département de l'Ouest nan lè sa a. E se sa k fè nan lè sa a, nou, emèn, alelouya, nou ranvèse, nou ranvèse, nou ranvèse tout prensipote, tout otorite, tout lejyon. Alelouya! Tout lejyon demon ki ta ka pran le département de l'Ouest an kaptivite, e nou deklare libète, nou deklare libète, nou deklare libète, e nou deklare dife sou Baka, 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 dife! Alelouya! Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou ranvèse nan chak kwen, chak pwen, chak plas piblik, kote yo fè sakrifis, yo antere, m pa konn sa yo antere, pou yo fè degre nan chak pwen, nan chak kafou, nan chak stati, jan yo fè yo a, m pa konnen, ke dife syèl la desann kounye a, konsime, ke dife syèl la desann kounye a, konsime, ke dife syèl la desann kounye a, konsime, o non de Jezi, e nou ranvèse tout otèl sa yo ki te drese a demon, nou ranvèse yo o non de Jezi, ke delij syèl la pase kounye a, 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 e ravaje tout otèl ki drese a demon, a baka, nan lè sa, o non de Jezi Kri de Nazarèt. E nou drese otèl a Letènèl. E nou drese otèl a Letènèl nan chak pwen, nan chak kafou, nan chak plas piblik, nan chak pwen stati. Nou plase otèl a Letènèl nan lè sa a, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Senyè, pran kontwòl. Senyè, posede, posede, posede espas sa, posede depatman sa, posede le département de l'Ouest. Car déjà, la terre et ce qu'elle renferme t'appartient. Alléluia. Senyè, nou beni non w, nou egzalte non w. E konsa, chè Senyè Dye, ou va plase cheriben yo avèk epe yo a nu e veye. Alelouya. Sou depatman Lwès. O Senyè, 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 Senyè. Ou konn sa m di w. Ou konn sa m di w. Ou konn sa m di w. O alelouya. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Vive le sang de Jésus-Christ. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Jésus. Amen. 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 E wi. Donk, nou apwoche devan le trône de Dieu avèk asirans, paske lòske nou konn idantite nou, lòske nou konn kiyès nou ye, ka pawòl Bondye di m a moun ki aksepte Jezi, nou kapab ale, paske pawòl la la. E pa pawòl nan, e pa bagay n ap fòje non mezanmi. Jan chapit premye. Pa bagay n ap fòje non. Wi. Jan chapit premye. Ann ale. Jean chapitre 1er, verset 12. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, ki resevwa lapawòl, alò li nan vèsè premye, au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, la parole était Dieu. Elle était au commencement avec Dieu. So, se pawòl sa a, a moun ki resevwa l. E pawòl sa a nan vèsè 14 ki fèt chè, et la parole a été faite chair, et elle a habité parmi nous, pleine de grâce et de vérité. Se menm pawòl sa a ki fèt chè, ki se Jezi Kris. E se menm pawòl sa a, vèsè 12 lan di, à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Donk, aksepte Kris rekonsilye m avèk Bondye. Aksepte Kris fè m vin yon eritye wayòm Bondye. Aksepte Kris fè mwen vin pitit Bondye. E aksepte Kris fè mwen vin yon prens, paske papa m se wa Etènèl dezame. Donk, moun nan va di m, ok, gade eta w, gade jan w ap viv, gade sesi, gade sela, ou pa gen sesi, ou pa gen sela. Men, se sa, se mantalite sa a ke pèp Izrayèl la te genyen de Mesi ke yo t ap tann nan. Paske yo gen mantalite di mond. Yo pa gen mantalite wayòm Bondye a. Lè w gen mantalite wayòm Bondye a, ou wè choz yo otreman. Se sa k fè Women di nou, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez renouvelés par, et soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Nan Women 12, vèsè 2. Donk, mantalite mond lan pa menm jan avèk mantalite wayòm Bondye a. Yo menm yo t ap tann yon Mesi, yon gwo sòlda oubyen yon nèg rich k ap vini, ki pral ede yo goumen kont Women yo pou yo kapab pran otorite, pran pouvwa, pou yo renye, pou yo pa esklav moun ankò. Men, Kris li menm pote yon lòt fòm wayòm. Donk, lè mwen di mwen se pitit Bondye, mwen se prens, donk, yon moun, paske m pa gen sa, m pa gen sa, m pa gen sesi, m pa gen sela, donk, ou p ap wè m kòm yon prens, paske se pa fòt ou, paske vizyon w, fason w wè, vwale. Donk, se fason mond lan. Men wayòm Bondye a li menm, li pa menm jan ke ou wè wayòm mond lan fonksyone. Donk, ou se pitit Bondye. Kwè ke w se pitit Bondye. Kwè ke w se eritye wayòm Bondye. Kwè ke w se yon prens, ou se yon prensès. O non de Jezi-Kri de Nazarèt. Ankò nou te kontan pou nou te la, lapriyè pou nasyon nou, pou espesyalman département du Nord-Ouest et le département de l'Ouest, maten sa. Donk, nou di Bondye mèsi e n ap kontinye priye. E menm apre seyans ou seri de priyè pour les 10 départements d'Haïti, n ap kontinye priye pou Ayiti. N ap kontinye priye nan yon lòt dimansyon, nan yon lòt nivo, pou certaines autres choses. Donk, Espri Bondye va gide nou. E deja, nou di Bondye mèsi pou sa k pral fèt. Mèsi deja pou sa k pral fèt. Kris te pran sèt pen yo, twa pwason, je crois. Li te bay Bondye glwa. Li te di Bondye mèsi dabò. E kisa k te pase alaswit? Pen miltipliye, pwason miltipliye, epi te rete konbyen? 12 panye ki te rete. Aprè tout moun te fin manje, 5000 moun te fin manje, rasazye. Kot sa Bondye pa ka fè la? Li ka poko tan, li ka poko lè a. Men pa gen anyen Bondye m nan pa ka fè. Alelouya. Senyè mèsi. Mèsi paske w se Bondye. Mèsi paske w pa gen parèy. Mèsi paske elevasyon m p ap vini du nord, du sud, d'un ami, d'une amie, de membre de famille. Men elevasyon m ap vini de ou menm, Yahweh Rapha, Yahweh Shalom, Yahweh Jireh, Elohim. Se de ou menm ke elevasyon mwen ap vini. E se de ou menm ke libète pèp ayisyen an ap vini. Ou itilize moun ou vle, ou fè sa w vle pou akonpli desen ou. E l bon. Nenpòt jan w fè l la, li bon. Alelouya. Nou beni non w, Senyè, nou egzalte non w. Mwen renmen w, Senyè. Amèn. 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 Gloire à Dieu. Bye bye.